tout sosyete ayisyèn nan, menm dyaspora li menm, li nan kacho lòt kote, donk li prive, li pa ka antre nan peyi a. Donk, sou baz sa, nou mande avèk otorite yo, moun ki gen loud responsablite yo, donk pou yo angaje yo davantay, pou yo bay sekirite, epi pou kapab gen entegrasyon dyaspora a nan politik peyi a. Prezan n ap tann ke nou panse ke revandikasyon nou an ap pase, donk nou panse ke Leta ap pran sa, paske sa li touche tout kouch nan sosyete a, m panse ke y ap pran sa an konsiderasyon. Mèsi. Anba inisyativ dyaspora a, nou ap pile beton jodi a pou nou mande entegrasyon dyaspora a nan zafè politik peyi a. Depi 1987, nou pa rekonèt dyaspora nan anyen k ap fèt. Se sa k fè maten an nou menm, avèk tout òganizasyon ki nan sosyete sivil la, òganizasyon sosyo politik yo, nou pran lari an pou nou di non ak ensekirite, kidnaping, non ak asasina, vòl, vyòl, fanm k ap mouri. Pa egzanp, genyen fanm ki sòti nan dyaspora ki vini isi, yo asasine yo, pa gen moun ki di anyen. Lafwa dènyè, pa egzanp, lè nou pale de dyaspora, dayè nou pale de kèlkeswa kote moun nan ye depi l pa ann Ayiti. Genyen Peguy Siméon ki asasine pa polis nasyonal la nan vil Okap. Menm yon twit, yon nòt nou pa jwenn de ONM ki se Ofis Nasyonal de la Migrasyon ki gen nan tèt li Jean Nego Bonè Delva. Nou menm ki ap defann lentegrasyon ou ankò prezans dyaspora a nan politik peyi a, nou pran lari a pou nou revandike ou ankò denonse tout zak sa yo. E nou kwè e dyaspora a genyen itilite li, dyaspora a enpòtan nan zafè ekonomik peyi a. Prèske 4 milya de dola pa an, men nan tout desizyon peyi a ap pran nou mete yo deyò. Jodi a nou genyen, pa egzanp, yon konstitisyon ki pa rekonèt, nou kapab di prèske pitit li ki ap viv deyò. Nou di nou menm, jodi a nou pran lari a pou nou mande entegrasyon dyaspora a san kondisyon pou dyaspora a kapab konte kòm Ayisyen, kòm pitit Desalin. Nivo dyaspora a dwe kapab, ke l ta gen rezide nan yon peyi menm jan konstitisyon an mete baliz la, fòk dyaspora a kapab prezidan, depite, senatè, majistra menm jan a tout moun. Paske nou sèvi ak dola 50 mal, nou sèvi ak tout sa yo ba nou kòm mwayen, sepandan nou pa rekonèt yo. Gen de moun isi ki ap fè politik, se nan kay dyaspora a yo ap dòmi. Yo vòlè kay dyaspora, yo vòlè tè dyaspora yo. Se sa k koz nou menm nou di nou p ap rete nan silans nou, nou p ap rete endiferan. Nou ap mande non sèlman pou yo respekte dwa dyaspora yo kòm moun, paske yo kontribiye nan ekonomi peyi nou an yo, e nou ap mande tou pou yo genyen espas yo. Yo rezève nan politik peyi a fòk pou yo entegre yon fwa pou tout. Nou vle dakò avèk li. Ekoute donk, nan sa nou ap mennen kòm batay, lè nou pale de entegrasyon dyaspora, se manman lwa peyi a nou dwe rive yon kote ki dwe respekte, ki dwe bay dyaspora yo plas yo. Sepandan, nou menm, kèlkeswa l te yon amandman, ke l te yon referandòm, jan l ye a, fòk gen yon akò politik de manyè enklisiv pou tout moun ladann pou nou fè l e pou nou antre dyaspora. Jodi a gen de moun ki pa dakò se paske yo pa vle entegrasyon dyaspora. Gen de moun ki vle pou konstitisyon an chanje, yo konn ap denonse l men yo vle fè l a lè manyè. Nou menm nou di fòk nou rive ak yon akò, fòk nou jwenn yon antant sou tout dezantant nou yo pou nou kapab vini avèk mete dyaspora nan vrè plas li ke nou mete l deyò depi lontan. Nou pral vire pase devan ministè afè etranjè kote nou pral voye yon mesaj, pa egzanp gen moun an Dominikani ki di nou yo gen difikilte pou yo fè yon kat elektoral. Gen moun ki di m li peye 1500 goud ale kote pou l fè kat la ale retou, li pa ka rive fè kat la. Gen moun nan Nouyòk ki di nou tou yo al fè kat elektoral yo, nèg yo ap bay blag jiskaske lè a rive, yo pa ka fè l. E nou genyen pou nou pale devan ministè afè etranjè ki genyen Claude Joseph nan tèt li. Nou genyen tou pou nou pale devan ministè kominikasyon ki sou Bwa Vèna e anfen pou nou fini sou plas Desalin pou nou di dyaspora gen plas li nan politik peyi a. Mèsi. Poukisa y ap pouse do nou mennen nou bay bèlmè? Sa se sa dyaspora yo di yo menm ki nan 4 kwen peyi a. Yo di konsa, poukisa nou menm nou pa ka entegre nan koze politik peyi a, menm jan se pwòp mwayen pa yo ki ap konplete lasèt fiskal peyi a? Jounen jodi a, tout jèn yo met men ansanm, gen yon pakèt òganizasyon ki met men ansanm, pa egzanp Ayiti Kiskeya, Debloke Ayiti Nou Chòv, nou tout met men ansanm pou n revandike dwa dyaspora k ap viv nan 4 kwen mond lan. Li te mèt te Repiblik Dominikèn, li te mèt te Chili. Nou konn tout pwoblèm ki ap pase. Mwen, pa egzanp, avoka dyaspora Chili yo ap plenyen ba nou, yo pa ka jwenn yon sètifika bòn vi yo, men èske yo kapab legal nan yon peyi ke y ap viv. Mwen panse Leta sipoze tande yo, Leta sipoze di yon mo nan sa pou nou menm Ayisyen k ap viv nan lòt bò dlo. Mèsi. Pou n di, Ayiti se manman nou. Piga y ap pouse do nou pou yo voye n ale kay bèlmè. Sa vle di kisa? Dyaspora nan 4 kwen mond lan, pou mizè ke y ap pase. Imajine w, nou gen yon pakèt konfrè nou ki nan peyi Chili, k ap pase yon pakèt mizè pou yo jwenn yon kazye jidisyè. Yo pa ka jwenn li. Nou gen yon pakèt frè nou k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap peye 5000 pèso pou yo kapab deplase, pou y al renouvle yon paspò, pou y al fè yon kat elektoral. Yo pa ka jwenn li. Nou menm dyaspora, nou se pitit tè sa tou. Tè sa apatyen ansanm avèk nou tou. Poukisa y ap pouse do nou? Jounen jodi a, nou pran lari a pou n revandike, pou n di nou vle entegre nan koze politik peyi nou. Nou vle entegre nan tou sa k ap fèt nan peyi nou. Se nou menm k ap bay dola 50. Se nou menm asyèt fiskal peyi a reprezante sou do nou. Poukisa se nou menm n ap mete deyò nan manman lwa peyi a? Mesaj la klè, tout dyaspora nan 4 kwen mond lan, met tèt yo ansanm, nou menm, lè Ayiti Kiskeya, debloke Ayiti, san dyaspora pa gen peyi, san dyaspora ap toujou gen grangou, san dyaspora ap gen mizè, san dyaspora ap gen chomaj. Tout moun k ap fonksyone nan vi sa la, se dyaspora k ap soutni yo. Poukisa yo deyò nan koze politik peyi a? Mwen panse mesaj la klè, tout jounalis ki la mwen remèsye nou, tout moun ki la mwen di nou mèsi, tout jèn ki te patisipe ansanm avèk nou pou n di dyaspora yo vle entegre nan koze politik peyi a. Mèsi. Avi, avi, avi!